travay, tèt chaje, yon ti kay kanmenm wi mesye. Epi la m fè, madanm nan etire yon ti minit non. Ayy! Se yon jounen travay tèt chaje. Mwen wè si madanm nan pa fè anyen la. Madanm nan pa fè anyen non. Bagay yo genlè pako bon. Cheri! M pa tande w non bebe. Ouff! Cheri kòman w ye? Kòman jounen an te ye pou ou? M anfòm bè, ou gentan vini. Ah, pakèt fatig men. Bagay yo tèlman anpil jodi a la. Menm manje m pa gentan manje non bebe. Oh, kòman travay la te ye? Ou konnen jounen travay la byen cheri. Sof ke anpil kliyan m pa menm gen tan pou m manje jodi a. Sa pa pote m twò mal tou, m di konsa. Lè m vin la m ap jwenn madanm mwen fè yon bagay ki te bon. M pa al achte manje nan lari a. Epi cheri m pa fè anyen kite pou w la non. Ou pa ta fè sa vre bebe. Ah cheri. Sa k pase? Apa l gentan 11 è, m panse w pa vin bonè sa w gen jodi a Oh, ebyen ou pa leve bonè? Ah m pa t santi kò m cheri, yon ti feyton m t ap gade la wi. Feyton m di w bagay feyton sa cheri lè w fin prepare vant mwen pou w fè l. Ah cheri fò m distrè m. Ah m pa konnen, fò w degaje w ban m yon bagay manje la paske m pa manje nan travay la. Ah ben m kite yon ti ji pou w ann al pran l. Yon ti ji? M p ap pran nan men w demen non. Ah demen m ap fè manje a kite pou w byen bonè. Ebyen pa gen pwoblèm depi w di. Al chache l pou mwen non, m ap etire rad sou mwen m ap tann. Mwen ta pran pou mwen chè. Mesye, jan m konnen menn madanm nan fè yon bagay kite pou mwen la mesye. Ah cheri men ji a m pote pou ou. Ah ou vini avè l bebe. Ebyen, pa gen pwoblèm non men bebe demen fò w fè manje a pi bonè paske jodi a la. Ah cheri demen bonè m ap fè manje a. Men ou konnen vant mwen avan tou cheri. M pa ka ap travay di konsa epi lè m vin lakay la m pa ka vin manje m manje ou konnen m pa manje nan lari fasil. M konn sa cheri m ap fè manje a. Fè ti chita non, ban m bwè. Apre sa kòman jounen w te ye? M anfòm e ou menm? Jounen travay la te byen, sof ke ou konnen m pa gen abitid manje nan lari souvan. Sa sèlman apre sa m wè w byen sexy kòman jounen w te ye? Ah m anfòm cheri, demen m ap fè manje a pou ou. On ti feyton byen enteresan la, m ap moutre w li. Ah bay feyton sa cheri fò w aranje w ladann wi. Lè w fin fè manje mwen lè m vini ou asire tout bagay mwen fin prepare m pa gen pwoblèm pou gad ti feyton. Ah cheri ti feyton sa byen enteresan. Sa fè lè a rive sou mwen la m pa gentan fè manje a. Men ni wi. Feyton pran tout tan w nèt. Afè telefòn sa cheri m ap entèdi l nan kay la wi. Ah cheri, fò m distrè m tou. Ebyen demen be fè manje a byen bonè mwen. Bon m panse nan lè poz la m ka fin manje l paske ou konnen m ap dòmi konsa aswè a. M ap fè manje a byen bonè pou ou tande cheri. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Oh Jezi! Jodi a la, antre kay fi a, banm pran ti dlo non m bwè. Pran ti dlo la, m rafrechi kè a, pakèt chalè mesye, fredi rèd isi, chalè rèd. Ay cheri! Jodi a la, madanm nan fè manje a byen bonè, m vin nan poz la la. Ti manje. Bebe! Sa gen cheri map rele w m pa tande w reponn non. Ayy! Sa kap fèt? Kòman jounen w te ye? M anfòm cheri m. M vin nan lè poz la la, etire ti manje a mwen paske ou konnen lòt kliyan ap tann mwen pou n al travay la. Depeche w pou wè sa w ka fè, depeche w. Kèt, m pa pran bagay la non mesi. Cheri depeche w non pou etire ti manje a mwen, ou konnen mwen ki pou regle tout bagay nan barbershop la. Lòt mesye yo pa twò konn done yo, sèlman se cheve sèlman yo la pou koupe. Depeche w bebe. Cheri, kounya m leve la, m ta pral prepare yon ti manje kite pou ou wi. Konbyen kounya w leve a cheri? M di w demen m ap vin manje nan poz, kòman sa? Ah cheri, kounya m leve dòmi te pati Wè bagay telefòn sa a cheri, mwen m pa ladann non kòman, ou genlè pa fè anyen kite pou mwen, kòman m p ap manje jodi a ankò bebe? Dimanch la ou pa fè manje, yè lendi a ou pa fè manje, men jodi a ankò ou ban m yon ti ji depi yè swa. Kounye a la pou w banm manje a pou m manje ou di konsa pou m vin manje nan poz kounye a ou di w pa fè anyen. Kounye a kote m la kote vant mwen ye la poukisa nèg pran fanm? Ah cheri m pa fè manje. Kounye a m ta pral prepare Tout jounen rete sou youtube son Jeannot Gilles genlè nèg sa pran nan menm wi bay Jeannot Gilles sa wè apati de jodi a la bay telefòn sa map tou kanpe l kounye a kisa map fè m di nèg yo map vin manje lakay mwen m pran yon ti brek la map vin manje kounye a kot manje m jwenn lan. Ken wap tou kanpe la m pa dwe distrè m pou m gade feyton an. Distrè w cheri m pa gen pwoblèm, la sèl choz ou asire w ke w fin fè manje pou mari w, ok ou mèt fè tout sa wap fè a kounya mwen sa m pral fè la èske kòman map fè manje mwen menm. Kounya m ta pral prepare manje a pou ou. Wè cheri, map trase yon egzanp nan kay sa a, bon m pa kwè m pral travay ankò non m pral fè manje m manje. Poukisa ou pa pral travay? M pa pral travay ankò, bon depi lòt jou m pa manje kounya ou ret chita kouche kouche w sou lasèl de do, m pa konn kisa wap fè son Jeannot Gilles Jeannot Gilles ap fè tenten nan bagay youtube. Ah cheri. Sa e bagay pèdi tan li ye cheri. Ki yon pèdi tan? Ah bagay pèdi tan li ye. Bon m tou kounya m ta al prepare yon ti manje. Ah m pa bezwen konnen mwen m pral fè manje pou m manje. Ah kounya wap pèdi jounen. Eske ou pa grangou? Èske w pa grangou? Bon, yon ti manje m ta pral prepare pou ou. Ou mèt kouche cheri, kontinye gade feyton an, m pral fè manje. Pa gen pwoblèm cheri, m pral fè manje. Nou tout ap manje. Ah cheri, m pral fè manje a pou ou. Non, ou mèt kouche, ou mèt kouche, ou mèt poze w, m pral fè manje ale. Ou pa bezwen pè. Hein, m pa konn kilè madanm mwen te limen la, kounye a van fin anpare m nèt tout jounen w tande se yon bagay Janojil, Janojil. Lè m gentan fò m al fè yon gade bagay Janojil sa pou m wè kisa l jwenn nan youtube sa. Enposib mesye, kounye a m di nèg yo konsa la, m ap vin manje lakay mwen. Kounye a anyen manzè pa fè mwen, anben lè m gentan tou, fò m al sou chanèl youtube sa pou m konn. Pou m konnen kisa madanm mwen jwenn nan bagay Janojil sa, mwen m pa t konnen m te pran limena. Se limena, m pa t konnen m te pran limena mwen. Se te limena m t ap kite moun nan lakay mèt li. Kounye a la, van fin anpare m, manman m konnen m ap travay di nan peyi etranje pou m reyalize yon bagay epi van ap tchwe m, epi m ap travay di. Non fò, lè m gentan fò m al sou chanèl sa, Jeannot Gilles sa pou m wè ki bagay. Chak jou, dimanch la m pa manje. Li, lendi m vini l ban m yon ti kras ji, kounye a mwen ji, epi m p ap manje nan lari, sa ji ka fè pou mwen? M ap fè manje pou li. Se pa manje l bezwen. Mwen m konn fè manje tou, e tan m pa gen. E m kwè l ap satisfè de manje. Fin manje la, e m a kite l fin manje pou mwen. Oh, konsa poukisa nèg pran fanm menm? Ala de radòt papa. Depi w wè sa kèk lòt limena ki zanmi l ki enfliyanse l wi. M pa t konnen, manzè pa t janm kite m soufri konsa. Gade, depi samdi l fè ti bannann sa a mwen, ti bannann a vyann sa a, gade. Menm tout asyèt yo, pyès pa lave. Kounye a la ke m pa ka manje. Ala, m ta mete w nan nich ou. Talè, ban m fin, m fin netwaye sa. Wè, lè w dezabitye yon bagay se konsa, kounye a m pa konn sa pou m manyen non. M ap fè manje pou li. Fò l vin goute manje. Kote l mete bagay siye mi an la? M pa wè kote l mete l non. Wè, menm chodyè sa yo mesye depi samdi. Poukisa nèg pran fanm mesye? Depi samdi manzè fè yon manje, men li pa lave pyès bagay yo. Wè, tout bagay mwen gaye, menm bagay fatra, gadon kay. Nou pa manke pa bèl medam, dim kòman nou ye non. Ou konnen nou la pitit nap bouje. Nap kale tèt nèg yo deyò a yo voye nou fre konsa. M la, map chèche yon ti grenn m pa ka jwenn. Tèt chaje, ou pa chèche byen? Bon ou menm, kote w jwenn iPhone sa a? Ah pitit e kou mawozo m kase dèyè w la l achte iPhone sa a ban mwen. Epi w pa ban m nimewo l pou m ka gen yon iPhone? Ah Ou konnen l pa twò posib pitit. On ti yoyo kana t nan menm wi madanm. Yoyo kana, telefòn ou on bon telefòn toujou. Menm pa m nan son yoyo kana. Men mwen tou m bezwen iPhone 10 nan pitit. E m bay pou gen wi pitit pou kale tèt mawozo yo deyò. Ou menm tou ou nan kale tèt gason tou, tèt chaje. Sa w te panse, e sa l ye sèlman wi medam yo ap fè deyò ap kale tèt yo tankou mateli. Bon konbyen nèg ou gen? M gen 5. Oh e ou pa banm 2 nimewo? Jan w tande l la pitit. Ah madanm ou fè bay yo pou kòw. E paske w pa chèche tout fò. E li menm li ki ta gon iPhone gad on yoyo kanat nan menl. Mwen menm tou m gon yoyo kanat m bezwen iPhone 10 la wi pitit. Humm tèt chaje medam. M pa gen anyen pou m ba nou la a non. Ebyen madanm sa ou pa janm fè anyen lakay ou. Oh e si m pa gen bon nou menm ki gen 10 nèg. Menm on ti tak dlo pa ka ba moun. Nou gen 10 nèg nou pa ka banm anyen. Gad iPhone ou ta achte 2 ou ta achte 2 ou ta banm youn. Ah non pa gen lajan. Wap fè pou tèt ou sèlman. Aprè sa. Mesye, mari m ap fè manje. Te m rele Jidou m ba l nwis la. A kilè nou prale medam? M pa konnen pitit. M konnen madanm, men m pa kwè m ap rete non. M gen yon 10 reyal la, m ta gentan rive nan makèt lan, m ta fè yon ti pen a ze pou nou. Bon mwen m pa kwè m ap rete, m pa konnen pou madanm sa a. Mwen menm m pa kwè m prale non pitit, m gon manifestasyon la. Bon ou pa janm pa gen manifestasyon ou menm. Toujou gen pitit. Depi maten m poko goute dlo. Enben kot blòdè yo pa baw kòb? Blòdè pa ban m goud. A pitit telefòn mwen ap sone banm pranl. Yon limena wi. Alo kòkòt. Alo madanm sa kap fèt? Pitit on zen m rele la pou m baw wi. Ki news sa? Ou konnen mari m pa al travay jodi a, li rete pou l fè manje lakay la. Oh oh! Mariw ki sou fou e ou menm sa wap fè? Pitit, yon ti tèt video m chita la map gade la wi. Feyton. Banm baw yon ti konsèy pitit, fanm nan Brezil pa jwe non. Kisa kòkòt? Mari pam nan pou yo pran an. Ou genlè bliye ki fanm ki banm ye, fanm latibonit wi. Kisa? Sou zantray mwen fanm sa ta pase pou l ta pran mari m. Pitit m pa pral kite manje a non. Fò w fè yon jan madanm. Mari w ap travay ou menm ou pap travay ou rete lakay ou pa vle fè manje pou mari a. Mari m ap fè manje la talè m ap manje ansanm. Ban m ba w yon ti konsèy madanm, ou konnen m renmen w anpil. De jan gason sa yo pitit, ou pa jwenn yo nan lari Brezil non. Fò w fè efò pitit, fò w fè manje pou mari w, ou pa ka chita la nan feyton epi mari w sou fou. Kisa? Ou pral goute? Enben ale non madanm, n ap ale, w a di m si manje a gou aprè. Enben ok. Bye. Medam, ban m ba nou zen. Nou pa wè nan telefòn m t ap pale a? On zanmi m ki rele m pitit, mari l sou fou. Ayayay, kote w jwenn nèg sa pitit? Oh pitit e konsa m te ye mari l sou fou, li pa li menm li chita ap gade feyton. Jan m bezwen on nèg konsa pitit. W ap pale ou menm? Bon, w pa pote m nimewo nèg sa m mande l si l pa gen frè. M pa gen nimewo l madanm, bon lontan sa m ta nèg la t ap gentan nan men m. Oh nèg sa w konn ap chèche deyò wi pitit. Bon m gen youn la mwen di sèlman l ap ban mwen. Oh tèt chaje nèg sa yo bon deyò an. M genlè ap fè on jan pou m pran nimewo telefòn nèg sa a wi. E sa pou fè pitit paske nèg sa yo enpòtan deyò an ou chita. Fanm Latibonit li ye. Ki mennen m li se fanm Latibonit. Epi fanm Latibonit la yo menm ki fanm ki kontan ye madanm. Mwen menm se fanm zangle. Oh mwen m pa pè mouri depi se pou sa m pa pè mouri pitit. Enbyen madanm, m ap fè on jan m pran nimewo nèg sa a kanmenm. Wi pitit petèt li pa ka gen ti frè l ki menm jan ansanm avè l. Bon madanm pou jan w plen nèg ou bezwen nèg toujou? Kòman w te vle l ye pitit oh, w oblije pitit. Oh oh! Tèt chaje wi. Tèt chaje. Pinga w pa pran nan kou non. Pitit, al fè pen azi a. Men sa w gen madanm? Nan ki pen azi w te ye pitit? Ann ale non paske m p ap rete ankò non menm. Mwen menm m te di w m p ap rete ale kite pen azi a non. Enben si n gen randevou medam nou mèt ale lè nou tounen n a jwenn manje. Madanm sa pa janm fè anyen kite pou nou. Pa di sa non al mete nou nan pòt lan pa di sa. Ann ale non madanm. Oh oh tann mwen non medam sa nou gen nou fache konsa. Ann ale non madanm. Enben n ap wè yon lòt fwa. Yon lòt fwa madanm. Enben ok pridan a nèg yo wi. Dakò bye. Sa ap fèt la ti mesye? Kiyès ki dènye la? Kiyès ki premye? M pa ka konprann bagay sa a menn. Men m poze m la lontan sa menn. Se lòt ti bòs la k pa vini papa. E pa dat m la non frè m ap tann Lòt ti bòs la pa vin travay jodi a. Se nan men misye m bezwen pran dizay la. Sa di misye bon. M pa konnen lòt nèg k ap sot de anndan la mwen menm m pral antre. Bòs, yo wè, sèl si Black pa vini m pa fè chif. M prale byen rapid menn. Sèl si misye pa vini. Tèt chaje men oh! Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Sa k gen menn? Poze la menn. Poze. W ap fè afè w wi. Ah ou konnen. Genlè se yon tchatch ou vin jere la wi. Mesye gad valè moun ki la. Black m ap tann la frè. M oblije ret Talè, ban m di w, e Black w ap tann tou? Black. Lòt ti bòs lan dal jere w monchè. Ah misye misye pa fò monchè. E vre. Ah ou pa ban m respè menm menn. Ou pa wè pyès nèg yo parèt sou lòt ti bòs la k anndan menn. Misye pa fò tou non wè misye. E vre. Ah wè misye yo gon lè misye patnè m gon on nèg ki vin la vin koupe cheve patnè m wè sa misye fè nan tèt li sa misye m tou leve m ale. Lè sa Non, Black la fò. Oh Black oh patnè m. Sa pa anyen, misye ban moun tchatch baz. M rive devan yon miwa. Tchatch sa tèlman kwochi m panche tèt mwen yon lòt bò m pa ka wè si li la. Tèt chaje. Yo, mwen m gen nimewo misye baz. Ban m eseye pou m wè si m ka jwenn misye menm m konn si m ale paske m gen m sòti menm. Misye genlè malad tou mesye. M pa kwè. Ban m rele misye m wè sa k ap pase. Mesye, m sot rele jij doulè m ba l zen sa. Mesye, m pral byen pase la, m pral manje a mari m la. Mesye, gad telefòn mari m ap sone. Kòm li te di m pran l pou li, m ka pran apèl la pou li. Alo. Alo? Wi, alo, bonswa. Bonswa. Se ki silteplè? Wi se mwen Jeannot, kòlèg Black la. Ah Black pa al travay jodi a non, Black sou fou lap fè manje. Oh sak pase? Tèt chaje. Anben ok pa gen pwoblèm. Wa di misye m te rele l. Enben map di w te rele l. Dakò. Nou pa tande ti mesye? Ti bòs la ap fè manje. Ti bòs ou konnen an wi. Misye ap fè manje pou madanm li. Ou banm serye ou menm. Ou banm serye. Bay serye. Manti. Yo frè banm di w. Nou konnen m konn bay manti. Manti monchè. Yo frè banm di w. Wè don ta de nèg depi e modèl fanm sa ou gen nan mwen sak pou ou. E ti nèg a pèdi man jounen travay li pou la fè manje pou l fè manje pou madanm li. Chè map tann misye la. Se gen tan pi lè la wi mesye. M pa ka griyen dan m non. M pa lè m pa kwè w tou, m pa kwè w tou. Ou pa kwè m? Ba eseye ti mesye, ba eseye. Black wi men, Black ap fè manje. M pral jwenn lòt ti bòs la chè monchè m pa egare. Ou menm si w pa gen lòt ti bòs la ou menm a misye mèt al jwenn lòt ti bòs la mesye. M ap tann patnè k anndan an fini. M ap tann lòt patnè k anndan an fini pou m al jwenn. M ap ba nèg fè depen nan tèt mwen. Mwen m prale monchè, m p ap rete frè. M pa konnen ti mesye a vre mesye mwen pral pase la papa. Pase anvan nou. Oh! Kòman? Toujou nou chita la? Wi, mwen dezyèm la, mesye. Tankou mwen pi entèlijan ke tout moun ki la, wi. Oh! Gad valè moun ki la, jan papa m voye m vit la. Mon lòt ankò, papa l voye l vit. Papa l voye l vit. Sa. Ebyen, ou ka nèg nou menm ki la, ou ka nèg. Wap pa zo piti monchè. Banm di w, banm di w. Papa voye m tou. Ou pa respekte granmoun, ou wè moun foul deyò, moun foul anndan, ou vin ou pase. Nou la, m pa nan diskisyon avè w. Se sa. Ou te tande deja piti. Bon timoun. Bon timoun. Timoun ale. Papa voye m tou tande. An menm tan, moun pral pase la, papa. Si lòt ti bòs la te la, li te pral jere. Sa w panse de li menm? Sa w panse de djaz sa menm? Sa w ap byen pase la wi frè. Ou kòman Black valide w menn? Kòman Black valide m nan? Black valide w menn. Si Black te la, e pa ou t ap nan pozisyon an menn. Tankou jan m fè la la, Black ta fè pi bon ke sa jan m fè la. Yo, yo, banm di w. Frè, Black bon anpil. Banm di w, lòt ti bòs la pi fò pase w papa. Kòman l fò pase m? Ah, bon m di w, m ap dezapwouve w menm jodi a. Ey, ey, banm di w, ey, sa m fè la lòt, misye pa konn anyen. Oh, misye pa konn anyen de ou ki fè l la konn anyen. Kòm jodi a, kòm misye pa la. Ou ban mwen djas lòt jou menm, m al nan maryaj, ou mande si e djas m al nan bèl. Pa lontan m konn tande bagay sa yo. Men paske kòm ou gen pou m pase anba menm la. Monchè, m ta reziye m men tèlman grangou a ap manifeste nan vant mwen, m pa rete. Antouka, mwen nan chabay shop nou ye. Lè ti bòs la vini, m a vini. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm baz mwen. Chabay shop li ye wi. On bagay konsa li frè m, chabay shop. Dat sa, te m al gade sa m wè Black ap fè la. Dat sa Black ap fè manje sa la. Cheri! Wi bebe. Manje a bon ou pare? Wi cheri bon ou ka vin manje. M ap vini cheri. Ok bebe. Mesye, dat Black di jodi a m ap resi goute menm la. Sa m wè la a? A pa WhatsApp. Oh shit! Bon di m pa kwè, te m al gade m wè. Mesye! Black genlè fè manje a jodi a Black pa bon dat map tann manje sa. M pa kwè Black ka fè m yon bagay konsa. Kisa? A pa se YouTube m wè mesye? Black genlè ap rete kèm vre jodi a. Mezanmi! Gen yon ti dlo pou m ta bwè la mesye pou janm sezi la. Oh oh fè konkou.